Non men, pa gen anyen non. Dwa m wi men. Arly al jwe nan geto yo pa fè Arly anyen. Eben sèl mwen k atis pou nèg vin bo lakay mwen, swat vin bo lakay mwen. Nèg yo ta pral dèyè 509 yo k tiye swat pou yo a. Boy vini, Udmo vini. La m pa ban, m pa yon gang, m pa yon bandi menn. E dwa m chante. Pase lè nèg yo kenbe zam yo ap bay sekirite, fo sekirite yo a m pa enpeche yo. Men poukisa e mwen menm, Kolonèl Mechanste tout atis ki la nèg yo vin bay vin bat. Nèg yo chema yo. Epi lè m ale nèg yo tire sou mwen, menm machin mwen nan ravin nan jiskaprezan. Sa vle di lapolis tire sou mwen, e m fini. So, m pa kè non, sèl bagay nan gen 24 èd tan pou yo ban m machin mwen paske se pa t Jovenel ki te ban mwen l, ni Martelly, ankenn nèg. Se gagann mwen ki te ban mwen l. E kòm nèg yo ap pouse m pou bandi, e sa yo vle fè, m ka bandi tou paske m pa al lekòl pou bandi. Bon, te pa chwa, men pa edikasyon sa manman m te ban mwen. Men gen nèg yo ap kouri dèyè bandi anba, men yo se bandi ki abiye yo menm. Because la a, m gen yon biznis, nèg yo vin devan biznis mwen, yo fè tout ti magri yo. E lè m prale pou m al jwenn yo, yo tire sou machin mwen. Kounye a n ap, nou vle, nou vle, lè nèg yo ap fè traz, ou janm wè m ladann? Lè nèg yo ap fè festival rap kreyòl pandan samdi, ki tandans m ap chante ankò rap? M ladann? Non. M pa janm plenyen. Lè geto rele m m al jwe, dwa m m al jwe. Lòt nèg pral jwe nan geto yo, yo pa janm ba pwoblèm. Way mwen menm? Ki pwoblèm nèg yo avè m? Pou depite a, m ap depite pi rèd. Bon, fò nèg yo ban m yon repons pou kisa yo fè sa yo fè a. E mwen menm, ou wè jan m di a, m gen 24 è tan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Li nan ravin nan toujou. 24 è tan pou nèg yo remèt mwen machin mwen. Ou panse bagay sa se yon pwoblèm ki ka lye a politik? So what? M ka Jovenel, m ka Martelly jan m vle. So what? M ka sa m vle man. Se sa Ayisyen pa gen lakay yo, aprann respekte moun. Aprann respekte chwa moun. M ka chwazi si Brezil ou chwazi Ajantin, men Ayisyen n ye. Li ka pa bon pou l bon pou mwen. Bon, m pandan tout semèn, kòm nèg yo t ap fè m menas nan telefòn, yo vin tiye m. M ap tann yo. Pa gen arestasyon, menm jounalis nèg yo bat. Non, lapolis ap vini la, l ap wè yon staff kanpe la. Non, lè yo vini e pou m pa al jwe. E la m wè e sèl mwen k atis. Lè yo vini e pou m pa al jwe. W ap vini w ap di nèg tout nèg bay yon pyès. Menm mwen menm m ap ba w pyès mwen. Menm lè w konn Fantom m ap ba w pyès mwen, sa e travay w ap fè. Lè yo just vini, m gon mayo 500 dola. E pa mwen fè nèg yo ap abiye a inifòm sal non. E pa mwen. Lè m achte yon mayo Gucci e gagann mwen ki ban mwen l. Osinon madanm mwen k achte l ban mwen. Sa fini nèg machin mwen an men wè baz e sèl bagay nèg yo gen pou remèt mwen la. M pa kè de anyen. Nèg yo mèt touye m apre. Men machin mwen ap remèt mwen l. Paske e pat Jovenel ki te fè m kado l ankenn moun pat fè m kado sa. Maten an sou estasyon Radyo Karayib, Ti Wi fè konnen ke lapolis te debake 7, se te swat, yo vini, yo pa. Sa swat pèdi la, sa te, yo pale avè nou, si Ti Wi ap bay manti monchè, sa swat te pèdi la? Sa te gen la lè yo vini an? Swat, swat se yon kò entènasyonal li ye, pa vre? Ti Wi fè konnen ke yo preveni pou nou pa desann al fè pwogram nan. So, yo pa gen dwa prevwa m sa pou m fè, si m prevwa pou pa kenbe zam yo pou pa abiye. Poukisa yo pa al prevwa Ali Larivyè, lè l t al jwe a? Pou sa pa t al prevwa, si Martelly te pral jwe a sekirite yo t ap bay? E pa mwen menm. Eben e sèl mwen k atis? E pou nèg yo di pwoblèm yo gen a Fantom nan. Awogan bon m awogan nèt. Paske mwen m pa t janm mete m pou m bese tèt mwen devan moun. M dwe respekte moun, men m pa bezwen bese tèt mwen devan moun. Nou de. Mwen menm avèk yon kouzen madanm mwen. Se sèl ou menm ki viktim nan machin nan? Non, kouzen madanm mwen la, li pa ka leve monchè. Li pa ka leve. E mwen pete vit pou misye sòti. M fè misye sòti pandan mwen machin nan mwen menm. Nan ravin nan. Ay misye pa nèg isit. Misye Gonayiv li sòti mwen ki fè l vin isit. Di nou non, kijan machin nan fè kraze? Èske se. Bal lapolis tire sou machin mwen wap vin mande m monchè, ou konn bal la wap vin poze m kesyon. Pa fè m, pa fè diplomasi avè m, m pa nan diplomasi. Ou blese nan vit machin nan osinon? Non m pa blese non, machin nan kraze avè m epòl mwen, do m tout frape. But e pa epòl mwen, machin nan nèg yo pou yo mèt mwen. Gen moun sou rezo sosyo anlè an k ap di ke ou gen atis toupatou, ou ka deside al nenpòt kote. Kote m vle, bon valè geto m jwe, poukisa yo pa t anmède m lè m al jwe Site Solèy? Yo pa anmède m lè m al jwe Solino? Yo pa anmède m lè m al jwe Dezyèm Ane? E pa mwen fè nèg vilaj bandi, e yo k fè nèg vilaj vin bandi. Sof ke mesaj mwen voye bay nèg vilaj pa ki pa anmède moun ki sanble avè nou. Al dèyè nèg ki met zam nan men nou yo. Gen moun ki di tou ke ou te nan kanaval chant Pòdepè ou tap chante, te gen reyini tout moun, pèsòn moun pat ka konn kiyès ki tap chante. Se tout ansanm de fanatik tout te vin baw love. Men, yo e Fantom m rele menn. Nonm nan pa piti non. E m pa t vin Pòtoprens, m pa sot Leyogàn vin Pòtoprens pou m bay pou bèl djòl non. Serye man. Nèg yo gen 24 èdtan. Ou wè m voye mesaj la mesye, 24 èdtan pou n pot machin mwen ban mwen. Pase sa, sa, e gagann mwen ban mwen, li pa kado fè m kado l. 24 èdtan. Men m ap bandi kounya. Non, bandi yo pa gen repitasyon. Non, bon, e sa, e pa sa yo banm, yo ap vann mwen la. E sa vann tout jèn yo wi. Fimen dwòg, fè masisi, fè madivin, vòlè, fè kidnapin. Ou panse gen nèg ki bandi la e bandi yo ta renmen ye? Èske ou panse sa? Men kisa, kisa, kisa pi wo yo, boujwa yo, yo ofri nou? Kisa m konn fè? Chante! Èske sa zam m t ap desann? Èske kidnape m t pral kidnape moun? Kote m pral jwe a? Se dwa m wi pou m al ba yo plezi tou. Yo pa moun yo menm? Èske yo pa moun? Ou di bay 24 èdtan pou yo pou yo remèt machin nan. Non, yo, m pa bezwen gouvènman whatever lapolis se yo ki tire sou machin mwen ki fè l tonbe anba. Nèg yo ap remèt mwen machin mwen. Pase mwen machin lapolis yo ale nan men yo lè yo bay yo m pa konn al mande. Ou te ka mouri yèswa? M pa p mouri. M pa ko ap mouri. Sa pa nan ekri nan liv mwen. Sa pa ekri nan liv mwen. So sa pa ekri nan liv mwen. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. Bondye ap pran m lè pou l pran m nan. M pa kyè de doulè. Doulè ka tiye m, frakti m pran nan bay aksidan la ka tiye m. M pa kyè. Men m p ap mouri. E lè yon nèg touye m tou fò w asime responsablite w. Asime responsablite w. Tout atis yo wi depi la nan yo kòmanse bat tout atis wi. Kolonèl, mechanste depi la nan yo kòmanse bat nèg wi. Non misye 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 pa m pa konnen non misye pran bal la nan tèt wi but m pa konn sil mouri. M pa ko konnen pase talè a m fè yon ti dòmi m leve epi m kounya mwen menm jij de pè m al dè pou al demache men yo pa vle. Sa vle di ki game li ye la? Nèg yo te tiye 3 nan nèg barikad deja kounya yo vin tiye lòt jeneral la? M pa kwè ap mouri mesye, jere sa. Of course se sa li ye monchè, e pa mwen ki enpeche nèg pa chèf non, m chèf, m ne chèf. Depi le 8 jiska no jou. Tout tan m gen souf m depite pi rèd. Ou pa pè al jwe nan geto ankò? Pè al jwe nan geto, bon e geto k fè m sa m ye a pou m pè al jwe? Pa gen nèg ki enpeche m fè sa non. M ka deside p ap jwe pou okenn geto ankò tou. Bon pa gen moun ki ka enpeche m sa. Nan moman ke w apateni kiltirèlman, ou pa jwenn okenn apèl nèg ki pote solidarite? Yeah nèg yo, tout moun, tout geto yo rele m, yo rele m, e sa, pase yo fè m sa m ye a. Yo, chanpyon, gon mo m di la ou pa teni kont de li. Lè travay sa fèt yo envite foto m, sa vle di nou banm yon kategori kote m ye, bò simityè a geto. Bon nou aprann mwen pou m jwe nan geto, kounye a nou enpeche m jwe ladan l, enben sa n di m fè? E lè nèg yo fè ba yo taraz, Youssoupha vin la kòm rapè, sa m ye? Rapè, pa vre? Kòman rele m papa rap la? M ladan l? Non, m pa plenyen. Festival rap kreyòl. Fèt fòt m te ladann. M pa plenyen. Festival rap kreyòl wi. Pandan m ap fè rap kreyòl papa rap m ye wi. Kisa nèg yo di m fè? Sa yo di m fè? Men sa k fèt nan lakou la yè swa la, sa ki enpak li fè? M pran pi gwo chòk ke sa, li pa deranje m. Machin mwen an pou nèg yo remèt mwen sèlman. Pwen bar.